Lè m kreye kontni sou devlopman pèsonèl avèk sante mantal, m pa kreye kontni an pou m montre w oswa di w kijan pou w fè yon bagay vre. M plis fè l pou m ba w yon ide de yon fason w ka jere yon pwoblèm an patikilye. Paske lè m pataje videyo oubyen atik, m pa atann mwen aske w fè egzakteman sa m di w la. Se sa k fè, lè m ap kreye kontni, m renmen bay anpil eksplikasyon pou w ka konprann sa m vle di an, pou w ka wè ki ide ki kache dèyè pawòl mwen yo. M fè sa tou pou petèt sa ka enspire w pou w di, Hum, tèl bagay te ka posib vre wi. Oh, sa eksplike poukisa tèl bagay konn mache pou mwen. Ou konprann? Epi, aprè sa, pou w ka di, Ok, men kisa m pral fè, m pral fè l tèl jan. Donk, se sa ki vrèman objektif mwen lè m ap kreye kontni sou devlopman pèsonèl ak sante mantal. M konnen ke sa m ap di yo gen fay yo, m konnen ke yo ka mache pou mwen epi yo pa mache pou lòt moun. Dayè, menm pou mwen, sa ka rive ke sa m ap di an te mache ane pase, li mache ane sa, epi ane pwochèn li pa mache pou mwen ankò. Dayè, m souvan di sa nan videyo m yo paske m pa ta renmen kèk moun panse ke sa m ap di an se solisyon ki enfayib. An menm tan, mwen kwè ke sa ki bèl nan koze devlopman pèsonèl, se ke tout bagay p ap mache pou tout moun. E yon bagay ka mache pou ou, men sa pa vle di l ap mache pou ou toutan. Done yo ap plede varye paske ou toutan ap chanje, w ap evolye, anviwònman w lan ap chanje, fason ou wè bagay yo chanje. Men, m twouve li enteresan kanmenm paske devlopman pèsonèl enpòtan. Jan non an di an, se devlope tèt ou. E sa ki bèl la, se ke nan devlope tèt ou, gen posiblite pou w ede lòt moun epi pou ou amelyore jan w ye avèk lòt moun. A, pandan m ap pale de sa la, m sonje ke m gen de les lundis de lous ki plizoumwen baze sou dènye fraz m sot di an. Youn rele 4 rezon ki fè devlopman pèsonèl enpòtan, epi lòt la rele Lanmou m pou mwen bon pou lòt moun tou. Al gade yo non. Petèt ke y ap byen enspire w.